Non, Cristiano Ronaldo pa t ap dikte jwèt Real la paske Real te gen Toni Kroos, li te gen Modric. Bien sûr. Pati sa fò pa bliye l. M pa gen okenn pwoblèm non. Non, mwen tire Özil wi. Kòman Özil nou te rale Özil la? San nèg sa yo, Cristiano Ronaldo pa vo anyen. M pa dakò. Oh oh. M pa dakò, e se lè m pa dakò avè w la. Sa k fè m pa dakò avè w? Kounye a, kiyès ki viktim lè l kite yo? E yo k viktim oubyen se Cristiano ki viktim? Tande, tande, e pa konsa pou. Non, oh, ou ka poze kesyon an konsa tou. Non, e pa konsa pou wè l. Ou ka poze kesyon an konsa tou? Non. Lè Cristiano Ronaldo kite yo, san li menm, yo pran 2 Lig dè Chanpyon. Non, e pa konsa pou wè l. Oh, kijan pou m wè l? Tande, tande, tande. Kijan pou m wè l? Tande, tande. Èske Toni Kroos li menm, lè Cristiano Ronaldo kite l al nan Juventus, èske Toni Kroos kite l al nan yon ti ekip? Li rete nan Real. Li rete nan ki ekip? Nan yon gwo ekip. Li rete nan Real. Nan yon gwo ekip ke li rete, ki gen anbisyon pou genyen. Paske gen yon, li gen yon kemisyon, li gen yon antouraj, li gen yon gwoup de jwè otou de li ki gen kalite. Ki pa gen menm kalite endividyèl ak Cristiano Ronaldo, men adisyon, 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 yo bay package ki pou bay rezilta. Tande, tande, mon frè. Toni Kroos rete nan yon gwo ekip, wi. Tande, Cristiano Ronaldo jwenn yon ekip ki a la dispozisyon l, k ap travay pou li. Ki ekip? Real. Real Madrid. Bien sûr. K ap travay pou li. Kon la li menm li fini pou yo, se yon gwo bitè li ye, li fini pou yo. Men pandan l fini pou yo a, atansyon, Cristiano Ronaldo n ap anmède kounye a, n ap rele kanpetann nan, e pa t jwè sa l te ye. Cristiano Ronaldo se yon moun k ap soti sou lèl, ki gen gwo vitès. Se te youn nan jwè ki te pi rapid nan jwèt la, se te youn nan jwè ki te pi fò. Nan peryòd m ap pale 24, 25 an l. E li pa t janm, li pa t yon move driblè. Se pa t yon driblè enpenitan, men se yon jwè ki te gen kapasite pou l elimine. Li kapab debarase yon moun. Kounye a la, jwè sa a, se te yon jwè enpòtan li te pou kèlkeswa ekip l ap jwe a. Kounye a mwen menm sa m vin ap fè w wè kounye a nan dire avèk nèg sa yo li te ye a, nèg sa yo, e m pral di w, gade kilè Benzema vin eklate. Benzema vin eklate lè Cristiano Ronaldo ale. An 2018. Lè Cristiano Ronaldo ale. An 2018 ya. Sa vle di donk Benzema fè vi l l ap travay pou Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pa pèmèt Benzema grandi. Tande, Benzema pa t gen dimansyon tou. Ah, pa fè sa, pou sa l vin gen dimansyon apre? Non, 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 oh. Ah. Tande, ban m di w, on nèg k ap fè 5 gòl nan Liga, s on sezon. Men ki, men e Cristiano k fè misye fè 5 gòl nan Liga? Wi, Cristiano k fè l fè 5 gòl. E pa vre, monchè? Ah. Bon, pou gòl ti nèg sa rate pandan l te nan Real Madrid avèk Cristiano Ronaldo. Kounye a, mon frè, ban m ki moun ou konnen k bò kot Cristiano Ronaldo ki grandi. Tande. Pa di tande. Annik ban m on grenn. Pa konsa pou fè l. E pa konsa pou fè l. Kòm atakan k grandi. Men sa w pa dwe fè. M ap tande w. Ekip Real Madrid la tounen otou de Cristiano. Sa se pwojè Cristiano Ronaldo. Sa vle di se ak jwè sa yo pou yo akomode yo avèk mèt la. Se pa mèt la pou akomode yo avè l. Sa k fè, wi, sa k fè voye Higuaín ale? Rezon senp, paske misye pa t vle rantre nan lojik akomode ak Cristiano Ronaldo. Enben. Ekip la e pou li. Ou konnen w pa dakò, ou konnen w pa dakò li kwè koube Benzema. Non, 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 non. Nèg la ale. Benzema poko gen dimansyon tou. Non, nèg la ale, men lè nik ale an 2018, anpi dimansyon Benzema moute. Tande, tande. Kilè. Ah, mezanmi, koz a e fè sa twò, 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 twò kriyan. Kilè dimansyon an? Hein. Kilè dimansyon an? Kilè dimansyon Benzema vini? Lè Cristiano Ronaldo ale. Non, non. Tande, dimansyon an li fèt apati de yon ane prime. Se 2021, 2022 menm. Non, non. Sa w fè m la? Tout avan Benzema, tout lè Chelsea ap elimine Real Madrid mèt la. Lè w nan 2021. Se Benzema ki te egziste. Lè w nan 2021. Wi, men se Benzema ki egziste. E 2018, 2019, Benzema te toujou la, wi. Men l t ap jwe pi byen, wi. Tande, tande, tande. Tande ou di. Benzema te toujou rete yon jwè iregilye. Sezon 2011, 2012, Benzema fè 30 gòl. Tande, li, non sèlman. Pandan Cristiano Ronaldo te nan menm ekip avè l, li fè 30 gòl. Li gentan fè 2 gòl. Konnya sa pou gade a. Lòt eleman, e sa w pa vle dakò a, li pran tout espas la pou li. Li pa bay, li pa ba moun espas. Se menm jan, gade, se menm jan. Kiyès ki pi fò? Ah monchè, m pa ka pale, ou pa menm bezwen al fè sa. Non, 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 e pa kesyon m ap poze w non. Si l pran tout espas la, e pa se l pi fò. Anben, jwè yo dwe akomode yo avèk nèg ki pi fò a. Ah. E pa a. Konnya bon m poze w yon kesyon. E m ap reponn ou tou wi. Ou panse Suarez t ap janm meyè bitè chanpyona Despay pandan l ap jwe ak Cristiano Ronaldo? Nan menm ekip? Men Cristiano Ronaldo pa Messi. Ah, men, e de sa m ap pale w menm. Cristiano Ronaldo pa t janm Messi. Non, tande, e men jisteman, Cristiano Ronaldo pa kite moun evolye bò kote l. Ou se, ou pa menm lyetnan, ou se sòlda l. Tande. W ap travay pou li. Jwèt Cristiano Ronaldo ki Se li ki chèf bandi a. Ou soti dèyè w al vòlè, pote bay yo ba li, epi li menm l ap ba w yon grap day. Ou frekan anpil pa wè Cristiano Ronaldo nan ka bagay chèf bandi. E bay vakabon. Egzanp mwen ba ou. Ou pa pran egzanp konsa. Egzanp la pa bon. Egzanp la pa bon. Non. Non. Ou konn sa m ap di a trè byen. Ou konn sa m ap di a men egzanp la pa bon. Tande. Gon bagay ki klè. E se la erè anpil moun ap pale foutbòl fè. Nan konparezon Messi, Cristiano Ronaldo a, li konparezon grandè apati de chif ke tou lè 2 nèg sa yo mete. Bagay balon dò. Men pandan Messi ap met chif yo, li pa deranje pesonn ki bò kote l. Tande, kounye a nan karakteristik foutbolè, nan karakteristik foutbolè, Messi ak Cristiano Ronaldo pa t janm menm. Yo pa t janm menm kòm jwè. Ki vin fè kisa? Tande, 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 tande. Ki vin fè kisa? Ki vin fè ke Cristiano Ronaldo se yon jwè de rupture, se yon jwè de tranzisyon ke li ye. Messi, il y a pas que tranzisyon ak rupture pou Messi. Messi se yon jwè ki nan òganize, ki nan kontwole, ki nan tranzisyon. Kounye a karakteristik sa, se la m t ap di w talè an. Karakteristik sa, se Johan Cruyff, se Pelé, se Messi, se Di Stefano ki gen karakteristik sa. Pa gen 10 jwè nan istwa foutbòl la ki gen karakteristik sa m ap pale la. Cristiano Ronaldo se te yon jwè de tranzisyon e rupture li ke li ye. Ret tann mwen. Se poutèt sa mwen di w ke lè Cristiano Ronaldo kite Real Madrid se li ki viktim nan, se pa Real ki viktim. Men viktim nan. Kounye a la, tande. Men viktim nan. Kounye la menm mwen di w tou. Jwè sa yo ki rete nan Real Madrid la ki genyen Lig dè Chanpyon an. O pliryèl? O pliryèl. Fò m te wè yo kite Real Madrid al nan lòt ekip tou. Se la wi. Fò, se la pou n pouse deba. Toni Kroos, èske l te janm kite Real Madrid aprè? Pou m te wè tou. Modric te janm kite Real Madrid aprè? Si Toni Kroos al jwe nan lòt ekip, li p ap jwe byen konsa. Tande, tande. Se pa di m di Toni Kroos p ap jwe byen. Atansyon. Kounyela, èske Toni Kroos ap jwenn dè resevè, dè moun k ap resevè balon pou mete balon nan filè a jan Cristiano Ronaldo t ap fè l la. Fò m gad ki lè l ye paske gon lè fò m ale. Bon, ok, nou ka pale toujou. 5 è 9. Ban m di w yon bagay. Kwowasi pa Real. Real pi gwo ekip ke Kwowasi paske l gen pi gwo jwè. Men kounye a la, sa k deranje Modric ki nan Kwowasi a, lè l ap jwe, lè Modric Real, Modric Kwowasi, ou pa wè menm jwè a? Sof ke nan Real li gen pi gwo jwè bò kote l. Men ou wè se menm jwè a. Pran menm Modric sa. Kòm ou bezwen wè yo lòt kote, mwen m ap di w. Tande, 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 tande. E m pral pran menm egzanp la pou Toni Kroos. Tande, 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 tande. Kòm ou bezwen wè yo lòt kote. Tande, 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 tande. Se poutèt sa m pale de yon ansanm. Cristiano Ronaldo. E kouti a, m poko ba ou l non. Bon, m ap pete fyèl ou tou, pozo. Non, m poko ba w kouti a non. M poko ba w kouti a. Tande, tande. Si w pran, pa egzanp, Modric. Ann di ke foutbòl lan rantre nan yon lojik seleksyon ka prete jwè. E mwen menm kapitèn m ap chwazi. Ann di ke Modric li menm li di ke m pral nan yon konpetisyon, m ap pran Cristiano Ronaldo bò kote m. Pas li yo e pa Mandzukic k ap jwenn yo. Pas li yo se pa se pa Ti Toto k ap jwe nan Osasuna Pambelonen k ap jwenn li. Se Cristiano Ronaldo ki t ap jwenn li. Kounye a se tout yon ansanm foutbòl lan ye. Wi, pandan Cristiano Ronaldo kite Real Madrid, li pa genyen Lig dè Chanpyon, kounye la gade kiyès ki nan antouraj Cristiano Ronaldo. Kounye a gade tou èske Kroos ak Modric kite Real Madrid yo menm? Yo rete, yo toujou ret nan Real Madrid nan gwo ekip. Wi, kounye a la ban m di w, n ap pale sou fè, sou fè nèg yo rete yo genyen san Cristiano Ronaldo. Yo genyen Balon dò, yo genyen Lig dè Chanpyon, yo genyen chanpyona. Se pa yo genyen Balon dò. Yo genyen balon dò? Son sèl ki genyen balon dò. Enben, yo genyen balon, yo, non, 2 ki genyen balon dò. Modric genyen l tou. Non, ou te nan kous la, ou te nan kous la. Non, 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 mwen di yo jwè Real. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m dakò. Yo genyen balon dò o pliryèl, yo genyen Lig dè Chanpyon an o pliryèl, yo genyen chanpyona a. Menm 3 fwa m kwè. Oubyen 4 fwa. 2020, 2020. Zidane pran youn, Nan, men sa m di w, Ancelotti pran 2. 2020, wi. Zidane pran youn, Benzema pa la. Non, men nan 2 a gen youn, gen youn Benzema la. Wi, gen youn gen Benzema la. Gen youn Benzema la. Kounye a la, kisa m vle fè soti pou ou? Mwen vle fè soti pou ou, tout dominasyon Cristiano Ronaldo t ap fè sou Real Madrid la, l pa deranje l lè l ale. Pandan ke Cristiano Ronaldo, nan tout vi l, mwen gen lenpresyon se pi gwo regrè l gen nan vi l Real Madrid li kite. La ou di w nan senplis lan. M pa nan, oh, senplis! Lè w nan 1 plis 1 egal 2 a. Li, Pandan w pa rantre an pwofondè nan analiz w ap fè a. Tande, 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 li nan Real Madrid l ap balondorizab toujou. Sa di donk li ka genyen balondò e m kwè 2018 se li ki t ap genyen l. M klè sou sa. Li t ap balondorizab toujou e li t ap genyen Lig dè Chanpyon toujou. Tande. Sa ke l vin pa ka fè ankò. Talè, Real Madrid. Menm yon demi final li pa fè. Talè, èske e pa Real Madrid ki ba w Lig dè Chanpyon? Ou sa ke toujou di. M pa konnen. Real Madrid ki toujou ba w Lig dè Chanpyon. Kounye a la, ban m fin avè w. Ban m fin avè w. E bon, ou pa konnen. Ban m fin avè w nan lojik mwen te ye avè w la. Kounye a la, an nou gade jwè ki akote Cristiano Ronaldo pandan l te lan prime ni, sa vle di donk epòk misye Cristiano Ronaldo a. Kiyès ki grandi? Marcelo, Marcelo, m pa kwè ke Marcelo pa grandi non, Marcelo grandi wi. Ah. Sa vle di Marcelo ki pa anyen lan Brezil la? Marcelo grandi e pa nan Real Madrid ou di? Pou istwa ke t ap janbe Brezil. Non, Marcelo ki nan Real Madrid la, Cristiano Ronaldo ki fè l grandi. M di w misye grandi avèk Cristiano Ronaldo. E pa a. Dayè l pran 3 Lig dè Chanpyon youn kòl ak lòt. Tandèm Cristiano Ronaldo Marcelo a se te youn nan bèl tandèm ki te genyen. Sa w fè m konprann la? Sa di donk Cristiano Ronaldo fè Marcelo grandi. Kounye a w al. Epi Benzema ki bò kote l pa ka grandi. W ap reponn kesyon an. Benzema ki patnè l datak li pa ka grandi. Men l fè Marcelo grandi. Tande, jiska prezan ou k ap met pawòl nan bouch mwen. Cristiano Ronaldo tout moun ki lan antouraj Marcelo m pa kwè Marcelo ak Cristiano Ronaldo m pa kwè Marcelo regrese non. Tout moun ki lan antouraj Cristiano Ronaldo Depi se yon jwè ofansif ou ye, se bak ou fè w pa fè avan. W ap vini. E m ka rale tout egzanp yo pou ou. W ap chanje. M ap chanje. Kounye a ou nan jwè ofansif. Oh, oh! Pandan m rale Marcelo la, kounye a ou gentan chanje. Talè lè m t ap pran egzanp, e pa egzanp Suarez m te pran pou ou? A Messi, e pa egzanp Suarez m te pran? Sa, lè kisa Messi te deranje Neymar? Tande, tande, tande. La, M ap tande w frè. W ap fè yon vye konparezon. Ah, m p ap fè okenn vye konparezon. Sa k fè w ap fè? M p ap fè okenn vye. Tout ti João Félix yo ap mouri. Tande, w ap fè vye konparezon, se petèt paske ou pa konn jwè w la ki se Messi, ou pa konn Cristiano Ronaldo. M pa konnen yo? Se 2 jwè diferan. Ah. Se 2 jwè diferan. Se 2 jwè diferan. An tèm de karakteristik sa ap fè sou tèren, sa ap ofri sou tèren. Se petèt sa m di w gen youn ki se yon jwè de ripti, tranzisyon, lòt lan, li pa sèlman yon jwè de ripti ak tranzisyon, li nan òganizasyon, nan reflechi jwèt. Cristiano Ronaldo pa t janm nan reflechi jwèt. Ou pa pale menm bagay avè m la ditou. Tande, m pa pale menm pawòl avè w. Non, Kounye a mwen, mwen rantre nan lojik avè w. M pa nan afè de reflechi jwèt avè w la non. Tande, mwen rantre nan lojik avè w. M pa nan afè de reflechi jwèt avè w non. Tande, tande, mwen rantre nan lojik avè w. Ou di ke Cristiano Ronaldo a kite Real Madrid. Se li k pase anba.